Baz, lè fè m sa fè a menm. Baz, ba nou jounalis imaj sa. Rale kò nou, mezanmi. Mesye, moun ki pa jounalis yo, fon ti bak pou. Prete madam Toya chèz la. Non, nou ka met trepye. Nou ka met trepye. Pou pa ganye plis espas. Fon ti bak, fon ti bak. Fon ti bak pou chit nou ka. Fon ti bak, fon ti bak. Pèsonn pa bezwen goumen. Alvarez, si w gen trepye, mete l retire kò w. Desann li pi ba. M ap negosye imaj la moun nan menm. Solidè, mesye. Fanmi. Si e pa w ap travay ou pi. Zanmi, si w ap travay ou pi. Ewod, Ewod, Ewod. Nou ka kòmanse? Ewod, Ewod. Rele Ewod pou mwen. Rele Ewod pou mwen. Akinson, kote Ewod. Jounalis la pa nan imaj la. Ok. Madam Toya, di nou non, se ak ki santiman jodi a ou te prezan nan pakè Aken an? Mezanmi, pran kou a, pran la presi. Medya gen règ la. Nou pa oblije fè tout jounalis. Non, non. Ewod. M ap remèsye chak grenn moun, chak gwoupman. E m ankò pi fyè toujou paske m se vodou. M te toujou konnen chak moun gon bitasyon lakay yo. Depi yon moun fè yon bagay ki mal, li kapab gen posiblite pou l wè sa k fèt la. E se sa k fyète m jodi a. E se youn nan rezon Oksidan p ap janm dakò nou anbwase vodou. E nou menm nou dwe gen nanm pase yo. Nou dwe gen nanm pase yo. M vle chak moun konprann sa. E mèsi ou menm avèk liminasyon ou te kapab wè. M konnen gen moun k ap rayi m. Se nòmal. Paske mwen menm jan m rantre a, dayè m toujou di moun yo pa gen vodou san lanati. E pa okipe pèsòn moun k ap di w timoun te twò piti pou l te chante. Se manti. Se yon diskou kretyen ke li ye. Yo pè paske yo pa t janm atann ta gen timoun ki kapab fyè pou y ap chante vodou. Èske sa k rive a lye a vodou? Jiskaprezan, se chache m ap chache la. Se chache. Sèl bagay m konnen, papa Ada deziste. Men, menm si l deziste, yo dwe m esplikasyon. Paske Da se pitit mwen. Da se goumen, Da se vodou. Mwen dwe konn sa k pase. Menm si aske se yo ki eksplike, menm si nan Ginen konn sa k pase, menm si aske yo eksplike m sa k pase. Se Da pa yon ti chen. Da te gon batay ke l t ap mennen. Paran Da, m panse kounye a yo etone, yo pa t konn kisa Da te reprezante. Men m te di yo konsa, jan ke y ap minimize timoun, jan ke y ap minimize moun ki sot nan vodou, m ap moutre yo ke se pa vodou a ki pwoblèm. Okontrè, vodou se yon espirityalite. Men kòman ke yo kapab, menm si yo anndan vodou a, pou yo monte? E se sa yo pè a la. Kote timoun ap kite Konpasyon, m gen 2 ki nan Konpasyon, m gen Jenny Love ki kriye l kite Konpasyon, legliz Batis Sen Andre pou l vin jwenn mwen. E menm lòske l nan Konpasyon an tou, ti moso lajan yo bay pou li a, se mwen ki toujou peye rès la. Se mwen ki toujou biye, se tòl a, se mouvman ARN. E moun k ap pote kole yo, mèsi bokou. Li kite Konpasyon, bagay legliz la, li vin jwenn mwen. Se pa mwen ki mande yo sa. E menm gran sè Da te nan Konpasyon tou. M te di li ka toujou rete. E n p ap wè gran sè Da parèt toutan, paske moun Konpasyon yo te kòmanse ap pale mal. Yo pa t dakò pitit la te dwe, paske yo te menm rive nan yon nivo yo di l, se swa ke li fè yon chwa, oubyen si l avèk mwen, fò l pa demoutre ke l avèk mwen. Sa m pa t dakò l. E m te fè yon live pou li, m ka al sou paj la. M te kòmanse vin trè di tou. M te di ebyen se swa l sa oubyen l pa sa. Menm si manman l te di de lajan pa twòp, m di se yon jèn fi m ap leve. Yo dwe gen santiman, yo dwe gen pozisyon. Ou konprann? Sa vle di ou menm ki nan vodou, pa janm bliye sa. Vodou se lanati. Depi lanati, mwen menm mwen sa fè m mal, se paske mwen wè pou m jwenn yon antant ak fanmi Da, ak Da, ak fanmi Da ki nan pwòp chanm kay mwen, se lajistis m ale. M pa konn al lajistis. Mwen fè dwa, men m pa janm anvi al lajistis, paske lwa yo pa marande. Efektivman, ou pa tande sa yon komisè rete l di m? Sa se sa k ensilte m anndan. Se sa k plis ensilte m. Pou rete pou di m timoun 8 an pa ka al chante chante agwe, li pa ka, se kwa sa? Tandiske lè yon bebe, nou mennen l legliz san aryè panse. Poukisa se vodou k pa ka fè l? M te konn parèt nan tremen, yon timoun annik di l gen lwa. Lefètke yo di l gen lwa, l kriye wi. M di ay mete fanm sou nou. Nou gen lwa, se espirityalite nou li ye. Nou dwe asime n konn gen lwa. Ou pa dyab, m di ebyen tout ti dyab yo voye yo ban mwen. Ebyen kounya yo pè dyab yo sa yo genyen. Yo pè timoun sa yo kounya poukisa? Poukisa? Mwen menm si paran Da deziste yo dwe di m sa k pase. Toya kisa ki kisa komisè a repwoche w egzakteman la? Li pa enkrimine m de anyen, sèl bagay li di m, li te swete pitit la mouri lopital. Mwen di l konsa e konsa m pa gen dwa legal sou Da. E menm lòske paran Da te di m pa mennen l lopital, m al nan famasi, m ale an kachèt, m al dèyè mis, gen mis m al dèyè k pa gen bagay. M al menm si m pa ka deplase avè l, m voye moun al konsilte mis, m di men kòman, ban m sewòm, ban m de seri de bagay. Men yo pa di nou sa. M pa konn pou ki rezon. Toya, nan sans ou nan pakè a, ou di w ap resevwa anpil menas. Menas sa yo nan ki ka? Avan, menm avan lanmò. Ok, nan ki ka menas sa yo ap soti? Non bon, se ideyoloji krisyanis lan k ap batay. Paske yon moun ki wè m otomatikman wè m ou pa konnen m ou di m dyab. M ap gade pi gwo menas ke m resevwa se nan sektè kretyen, se moun ki kretyen. E nou ka wè live mwen yo, m envite nou al tande l. M pa t konn rakonte nou ti detay, men wè sa k rive Da la, m pa t menm vle moun konnen kòman paran Da konn aji. Paske m di Da gen yon lè l ap piblik. Moun yo sal Da! Moun yo gentan abitye manman Da kòm visye. M pa t janm vle sa parèt. M pa t janm vle. M vle nou toujou renmen Da. M pa t vle l parèt. M pa t vle sa parèt. Kisa Jack la ye menm? Jack fòme, kisa Jack la ye? Paran yo deziste, yo di yo pa t gen plent paske yo rann kont ke moun yo papa di sa, moun yo fè l men yon pakèt bagay tandiske se pa sa. Men mwen menm mwen kont paran paske nou viv avè m, menm si yon moun ta di w yon bagay, ou pa t dwe fè l paske w gon konsyans, ou pa t dwe fè l. Paske viv avè m. Men èske sa pa fè w tounen yon lejann vivan tou pa rapò a sa w ap fè? Pou m ka yon lejann vivan se chak lè, chak grenn nan nou mete men nan travay k ap fèt la. Paske yo pa vle n konn vodou, yo pa vle n fè manje pou kont nou. Se sa atak yo ye. Nan chak òganizasyon ke w ye, nan chak ti gwoupman ke w ye, chak grenn nou fin sèvi pa jete yo. Se sa m te konn ap di, m toujou di nou lè m ban nou konsèy la pran l. Paske m konn a nenpòt ki moman yo ka retire m. Malerezman, yo dwe di m sa k pase la. Yo dwe di m sa k pase la. Paske mwen bezwen konn sa k pase la. Yo dwe di m tout moun ki t ap konplote. Paske paran David pa enterese m ankò. Men ki moun ki t ap konplote? Ki moun ki te konn abitye ap bay de seri de bagay an kachèt? Mwen vle konn sa! Donk sa vle di ou p ap kite sa la, w ap kontinye an jistis? Non, ginen yo pral ban m virus la. Mèch mwen m pral fè. E nou menm tou, fè mèch nou. Nou vle konn sa k pase. Papa David, èske sa vle di dosye a klase kounye la? Wi, li klase. Ou pral kontinye. Èske ou menm ou prè kounye la pou akonpanye paran Da nan fineray t ap mande a? Èske l ap fèt? Paran pa dakò epi li pa t rive nan sans sa. Moun yo te vle otopsi a, kòm bagay la vin kite kay a. Mwen te toujou di moun yo pa atake mwen. Mwen gen dè milye de moun k ap fè travay sa. E lè w a fè m atak sa, e vodou ke w atake. E si ke m pa t klè, si ke t pa klè ak konsyans mwen, anpil bitasyon, anpil moun ki nan vodou t ap gentan kwè sa. Donk, ou p ap patisipe nan dènye omaj a Da? E ou p ap akonpanye fanmi an tou? E m panse yo gentan akonpanye fanmi an deja. E lòt moun ki pote kole, bon se nou pou di, m pa konnen, se nou k al pale avè l, mwen m pa menm gen chans pou m wè Da. E m pa menm gen chans pou Da, jan anpil moun k ap di poukisa l pa ret nan bra m. Bagay la konplike. E lòt timoun yo ki di ke yo pral, y ap tann pou yo retounen lakay ou, kilè w ap aksepte pou yo retounen avè w? Mwen dwe dabò konn sa k pase a. Yo dwe di sa k pase a. Donk a fèmen. Tòy a pa fèmen toujou, paske nou pa senpleman gon gwoup moun sou tèren. Tòy a, mouvman RL regwoupe Ayisyen senpleman. Nou pa gen etranje nan mitan nou. Yo souvan di nou pa ka mete nou ansanm. Wi nou kapab. Nan transparans, nan konsyans nou kapab. M te toujou di yo nou kapab mete nou ansanm. M pa gen etranje, m pa bezwen òganizasyon. M pa bezwen gon òganizasyon tèt moun ki cheve siwo dèyè m, ki pou ap fè moun yo douko, pou ap fè moun yo pa ayisyen, yo oblije gon lòt jan pou yo parèt antanke moun, pou yo santi yo fyè. Èske Tòya ap nan dènye fineray Da? Mwen poko konnen. Men èske w prè pou kontinye ak mouvman Tòya? Men son batay gason. Son batay ke li ye. M pa gen le chwa. Men m panse se dènye fwa n ap wè l nan antèman an. Èske daprè sa Da reprezante pou ou, repons pa ko konnen an valab? Da reprezante plis ke sa. Paske mwen pou mwen m te tyen aske pou yo di m sa k fèt la anvan Da. Sa ki te pral lakoz ou pa al antèman? M vle konn sa k sa Da te genyen dabò. Ou pale de limyè, men ou di paran pa dakò yo fè otopsi. Men kijan ou pral fè pou konnen kisa k pase sou lanmò Da? Paske ou di paran pa vle otopsi a. Se kisa w pral fè pou kenbe memwa Da vivan nan kò a? Da dwe ret vivan, men aprè tout eksplikasyon m vle jwenn, paske m gen eksplikasyon m dwe jwenn. Men si w pa rive jwenn eksplikasyon sa yo? Nou oblije jwenn yo, nou se Ginen, nou se vodou. Atansyon gason. Yo fè kwè Da gen mak kout fwèt sou li, èske w konn bat? M pa konn bat timoun, men nan moman, lè m rive nan yon nivo, oubyen fò m gon fwèt a blanch nan men. E gen anpil moun konn sa, ke m pa dakò moun bat timoun. Menm paran konn vin bat, m di non, e pa pitit pa m yo ap ye. M pa tolere sa. Men nan moman m vin rive, nan moman ki vin rive, nan moman, ay souf, nan moman ki vin rive m wè m ap fwete Da, se lè sa m bagay m di kèt, sa k pase la? E lè manman Da parèt, li di si genyen genyen, si pa genyen pa genyen. Epi pou n ap ban m sa, fòk mwen sa k pase. Poukisa w te voye fanmi an fè 21 mèch piblikasyon? Paske ou ka mare yon lwa, ou ka mare 2 lwa, ou ka mare 3 lwa, ou pa ka mare 21 nanchon. Ou panse si yo te rive fè l, Da pa t ap M pa di sa non, men m t ap konn sa k pase, kòman pou m aji. Paske timoun lakay mwen yo gen plis ke 3 zan. Moun k ap di konsa e paske n ap fè de seri de bagay, pa gen janm atak ki fèt. Yo konnen yo pa ka rive sou yo. Mwen menm fòs mwen se lanati m toujou ye. E m toujou di nou vodou se lanati. Chak pye bwa ke m plante, m plante l ak tout pèn mwen. E tout moun k ap pale mal yo, tout moun ki itilize mal yo, m ap kontinye plante nan non nou. Chak lè rasin nan ap pouse, n ap jwenn avèk mwen. M ap kontinye plante. Toya, selon tawològ Kendy Duclaire, li di se ta yon moun ki fèk entegre nan gwoup Toya, ki ta ba Da yon pwazon mistik. Pou entèlijans la. Kisa w ka reponn nou sa? Chak moun ap bay dosye pa yo. Men la ankò, m panse tèzi a pa twò kenbe paske poukisa paran Da te refize fè 21 mèch tandiske manman l se manbo, grann li se manbo, manman l sèvi, papa l sèvi. Èske se vre gen nouvo moun ki entegre nan ekip la? Pa gen nouvo moun non. Pa gen nouvo moun. Men si w panse se pa jalouzi paske nègès Da se t on timoun ki te entèlijan. Non cheri, paran te di m se jalouzi lòt paran. M di m di sa w di a e vre? Pa chak paran konn paran. Tout paran nan vodou. Menm si yo jalou yo p ap atake pitit yo mistikman. Toya. Aprann konn listwa nou, aprann konn kiyès nou. Toya, espri yo pa t revele w ke Da pral viktim? Espri yo pa t revele m sa. Si w pa t gentan wè sa? Non, m pa t wè sa. Sa k pase menm? Ou oblije revele w lè moun pral mouri? Non men ki yo te ka di sa, yo te ka di sa. Èske w oblije revele w lè Gen bagay ki irevèsib, fò yo konn sa nan vodou tou. Gen de bagay Men m panse fòk nou aprann kilti nou mye ke sa. Wi, moun yo konnen. Bon mesaj, bon mesaj pou timoun yo. Kisa konba ye kounya? Kisa konba se chak grenn nan nou. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske nou fè yon feso ansanm avèk mwen. Mèsi paske nou kòmanse konprann. M te kòmanse fyè paske m wè yon jèn, gen anpil jèn k ap ekri m ki di Toya se gras a ou k fè m ka di m asime m antanke vodou. Kontinye batay la. Asime w antanke vodou. Toujou fè sa k byen. E depi w ap fè sa ki mal lanati ap pati kite w. Pi gwo fòs la se lanati. M konnen gen manbo k pale m mal. Se nòmal pou n pale m mal. Paske m ap retire manje nan bouch nou. Paske vodou se lanati. Aprann moun nan konnen pwòp tèt li. Aprann moun yo medite. Men èske se pa yo menm ki vin kore w la? Èske se pa tout vodou yo ki kore w la? Atansyon, fò w konnen w ap viv nan sosyete. E sosyete a gen plizyè moun. Se pa nou k pa bon antanke vodou non. Se pa nou k pa bon. Se ki sosyete ke w genyen. E w deja gon sosyete ki krisyanize, ki kolonize pa, ki kolonize pa krisyanis. Ki fè sosyalizasyon, e krisyanis ki sosyalize w, pa vre? Sa vle di egoyis la toujou la. Ou gon sosyete ki klopi klopan. Sa vle di moun nan ka tout matche ak li epi li fè l. Lè m di sa, tout vodou konn kiyès mwen ye. Mwen di w m se vodou. Men m p ap di nan vodou a gen moun ki pa pale m mal. M konnen yo pale m mal. Men se nòmal pou yo pale m mal paske mwen m ap fè yon travay vodou, m ap fè yon travay lanati, m ap fè yon travay kilti. Paske si zansèt mwen yo te bay san yo, li te bay nanm yo pou n la, e pa ti tan m pa nan m pa ka bay. Nou gon peyi, pa konnen se sèlman manje, bwè oubyen al lekòl ou marye se fini. Non! Nou dwe batay paske tè sa gen san k koule pou li. Nou dwe batay pou l rete vivan. Antouka mèsi, mèsi anpil. Mèsi, mèsi pou sipò nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye nan emisyon nou yo, kontinye fè moun yo plante, fè moun yo konnen Ayiti se peyi yo ye. Fè yo konn sa. Mèsi. Degaje, degaje. Ou mèt pase. Atansyon. Non, talè, talè. Gen moun ki pèmèt yo pran kèk foto. Pa grav. Bye. Ann di tout bon bagay. Eskize, Mathilde. Wi, wi. Mathilde, eskize. Silvouplè, silvouplè. Mwen konnen gen anpil bagay ou ta renmen konnen, ok? Men pou le moman, e pou moun ke ou ye a tou, pou le moman, n ap koupe sa pou le moman. Epi ou menm w a gen tan. La ou konn kòman pou pale avèk pèp ou, pa vre? Vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Mèt Minèv! Menm la, menm la, menm la. Dakò, dakò. Dakò. Zanmi, libere l pou nou, silvouplè. Libere kò a pou nou. Malerezman, li pa jwenn yo. Fè sa pou nou, silvouplè. Bon, mèsi, mezanmi, nou p ap kapab, nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Ann ale, ann ale, ann ale, ase lajan, ase lajan. Eskize kò yo. Pou le moman, ou konn kòman pou pale avè yo. Timoun yo, n ap pral Kamilin avèk yo? Oubyen? M pa vle tounen anlè a. Hein? M pa vle tounen anlè a. Pa Emeline nan? Non, pa gen pwoblèm, non. Non, Kamilin nan la, wi. Men wi, la, li. Zanmi, eskize, eskize. Monte machin sa. Non, Mani, non, Mani ka fè avè m. Cheri, kenbe mouchwa. Nègès, kenbe l, kenbe l. Pa bay, wi. Ok, monte.